bonswa pou tout moun. Non pa mwen se Reneto Michaud Mancini e m ap di nou byenvini nan ti kout ribrik sa a ki ap fèt sur Zikon Media. A toutalè, n ap tann nan yon enstan. Jodi an nou pral pale sou cheve nan bib, èske se mirak Bondye oubyen travay satan? M byen kwè ke gen anpil bagay ki rive sou latè jounen jodi an, nou menm etanke Ayisyen, gen kesyon nou ta sipoze poze tèt nou. Kote cheve sa a sòti? Cheve sa a ke yo pretann di ke w al gad nan Bib lan, de Jenèz a Apokalips, ke w ap grenn jwenn yon grenn cheve. Kote cheve sa a sòti? M kwè ke li ta enpòtan, etanke kretyen, pou nou ta poze tèt nou anpil kesyon. Èske se konsa Bondye konn etabli mirak li pami pitit li yo? Èske se konsa ke Bondye konn travay? Oubyen èske sa k ap fèt lan se travay Satan? Pa bliye, etanke kretyen, premye bagay Bondye toujou mande pou nou fè, fòk nou gen don pou n disène sa ki byen ak sa ki mal. Men, jounen jodi an, se pa sa k fèt. Se youn nan rezon ki fè ke m pran leswen pou m fè ti kout videyo sa a, kote ke pou m eksplike nou, daprè sa Labib di, ke sa ke nou panse ki se pawòl Bondye an gen dwa pa sa vre. An nou fè yon ti reflechi. Pou n retounen, n ap di w kategorikman, si w ap gade nan Bib lan, nan 2 Wa, chapitre 5, ou pral wè kote ke pwofèt Elize te geri Naaman, byen senp. Li te senpleman voye l al benyen nan Jouden an sèt fwa. Malgre Naaman t ap fè ridikil, men lè w li nan vèsè 14 lan, li dakò plonje sèt fwa nan dlo Jouden an, e pandan l fin plonje a, pandan sèt fwa a, li geri. Kò a te vin nòmal ankò. Men, poze tèt ou kesyon, èske se sèl Naaman ki te lepre nan moman sa a? E ann Izrayèl, te gen anpil moun ki te gen maladi lèp. Kòman fè se Naaman sèlman ki te geri konsa? Poukisa tout moun ki te gen maladi lèp yo, ki te pran nouvèl kòman Naaman geri, pa t al benyen sèt fwa tou pou yo te geri? Pa bay tèt ou manti, frè m. Pa bay tèt ou manti, sè m. Lè w se kretyen, fòk ou edike. Fòk ou se yon moun ki konprann lapawòl. Fòk ou chèche konn pawòl Bondye a byen pou moun pa fè w fè grimas. Si n ap pran yon lòt egzanp ki senp ankò, ak Jezi Kris. Jezi Kris t ale nan pisin, bò pisin Betesda. Te gen anpil moun ki te malad alè arebò pisin nan. Kòman fè se yon sèl moun Jezi te chwazi geri? Li te fè 38 an malad. Jezi te senpleman di l, Leve, pa peche ankò. E l te geri. Poukisa lòt moun yo pa t geri tou? Poukisa Jezi pa t geri lòt moun yo? Tou sa a se pou m di w yon senp ti bagay, frè m. Yon senp ti bagay, sè m. Lè Bondye ap aji, li pa janm aji yon sèl jan pou tout moun. Chak moun, ou gen fason pou Bondye libere w, ou gen jan pou Bondye retire w nan sa w ye a, ou gen jan pou Bondye retire w nan enpas pa w la. Chak moun gen yon fason ke w ap sòti. Kounye a, kesyon bagay cheve sa a, poze tèt ou kesyon an, kote l sòti? Yon Bib ke w ap sèvi avè l chak jou. Yon Bib ki chavire tèt anba chak jou. Kote grenn cheve sa a sòti? Èske se Bondye ki mete l? E si Bondye t ap opere yon liberasyon, li t ap opere yon mirak, èske se konsa l t ap fè l? Poze tèt ou kesyon. Èske travay sa k ap fèt la, èske vrèman vre se mirak Bondye oubyen travay Satan? Kesyon sa m pa ka reponn li pou ou. Paske se ou ki te chwazi bouyi cheve pou bwè, pou bay fanm ou bwè pou pa pran nan kowonaviris. Men èske vrèman vre se sa Labib di? Si w pran Sòm 91, ki sa l di? 1000 mèt tonbe sou bò dwat mwen, 10,000 sou bò goch mwen, anyen p ap rive m. Pawòl Bondye a sifi pou pwoteje w. Li sifi pou. Pawòl Bondye a se li te ou dwe bouyi pou bwè a. Se pa cheve ki nan Bib pou al bwè. Dayè, Bib lan, se senpleman yon liv ke l ye. Se ou k aktive pawòl ki nan Bib lan parapò avèk gras ak lafwa ke ou genyen. Frè m, sè m, pa kite moun fè w fè tenten tande. Si vrèman vre w se sèvant Bondye, oubyen w se sèvitè Bondye, kwè nan pawòl Bondye sifi. Ou pa bezwen al nan bouyi anyen pou fè pyès grimas. Paske depi w nan bouyi te, li sanble ak maji, pou m pa di se maji li ye menm. Kounye a, kesyon m ap poze w, èske vrèman vre, sa moun y ap di an, oubyen yo fè a, èske se mirak Bondye, oubyen travay Satan? M mete w nan refleksyon. Al aji, al reflechi. Paske Bondye, li pa lwen pou l vini. E jounen jodi an, se poutèt sa menm yo mete nou nan enpas sa a, kote ke y ap fè w fè grimas. E mwen ap konseye w sa depi jodi an menm. Pran san w. Pran san w zanmi m. Pran san w frè m. Pran san w sè m. Pran san w. Pa lapenn pou al eseye gade si cheve a la vre. Vwa pou ta bouyi l pou bwè. Paske Bondye pa janm travay konsa. Nou souzestime Bondye twòp. Bondye pa janm travay jan moun yo ap di a. Se Bondye l rele, li pa envaryab, li pap chanje. Bondye pap chanje. E sa fè m ap konseye w frè m, m ap konseye w sè m, kontwole w. Kontwole w, paske wè Bondye k anlè a, l ap veye tout moun ki kwè nan li. Men konsa tou, si yon moun ou met nan tèt ou, ou pral bouyi cheve w ap di se Bondye ki te voye w fè l, nenpòt sa k rive w, se pa w. Si vrèman vre se travay Bondye, benediksyon pou ou. Men si se travay Satan, madichon pou tout moun ki fè l yo. Mèsi.